Hi, I don't know. M pa konn sa k te rive. I was doing the live and it just stopped and I don't even see it. Wè tèlman, jan m ye di a, tèlman m pa eklere, tèlman m pa konn fè bagay sa. I'm not the type of person who just go on live on Facebook for nothing. But I wanted to do it because I want to discuss a few things. Emily was supposed to connect with me. I don't know if she's okay. I hope she's okay because I was calling her. She didn't answer. But the reason why I'm here today, I wanted to talk about a few things as far as what's going on. I'm not here to talk about no man. I'm not here to talk about anything else. I'm talking about us, female, the way I see things going. But I have a lot of people, I have a lot of people that I know that's married, some of them not. And I see what's going on with us right now. It's like we beefing, you know, up on each other. It's like if I'm doing good, they have to be a problem. If you're doing good, they have to be a problem. It shouldn't be like that, you know. The reason why it shouldn't be like that because we should be able to get along. We should be able to, you know, communicate with each other. So this is what I don't understand. What I don't understand is why we can't get along. Why it's hard for us to get along as far we always arguing with each other. Pwoblèm mwen genyen, pi sa m ap wè nan Facebook la, 'cause mwen menm m pa fè live. Si m fè live, m ka fè, si m ap fè yon bagay lakay la, yon ti get together, m ka, you know, fè foto, fè ti grimas mwen, that's it. But pwoblèm mwen vin genyen, koulye a mwen pa gen, ou pa ka fè zanmi, ou pa konn ki moun pou fye. Ou pa ka fè zanmi, you can't have no friend because the person that you think's your friend, that's who's betrayed you at the end. And a lot of stuff I don't understand. Like I was saying before, I don't know if people was there to see. Like I was saying before, right now, people here to get you. It's like you can't have nobody friend. So, m ap pale kreyòl pou moun zanmi m yo, moun ki zanmi m yo pou yo konprann. Koulye a, m pa konprann fi ayisyen yo. Nou menm fanm ayisyèn, m pa konprann nou. Men sa m remake de nou menm, anpil nan nou, depi nou marye, moun ki pa marye a pa gen valè. Moun ki pa marye a, nou panse nou pi bon pase l, nou panse nou better. But it's not true. Ok, ou marye, maryaj se yon bon bagay, Labib rekonèt li pa bon pou viv lan plase. Pou mwen menm, mwen marye, m pa viv lan plase. But, lan menm moman an, si w marye, lòt la poko marye, sa pa vle di li se yon move moun, paske ou menm avè l te zanmi, nou te lan menm bagay la. Lè pa l la poko rive, sa pa pou sa pou w ap kritike l. E pa pou sa pou w ap kritike l, pou w ap di, ah, manzèl mache twòp, manzèl flite twòp, manzèl sesi twòp. Li pa right, li pa fair. E nan yon lòt pwoblèm mwen gen avè fi ayisyen tou, nou pa konn fè zanmi. Si m marye, m ap ba w yon bon example. Si m marye, mwen gen, pou m ka bay example, my sister, m gen sè mwen ki marye. Si m rele sè mwen, mwen di sè mwen yon pawòl, sa between mwen menm avè sè m. Mari sè m pa bezwen konnen. Paske si m te bezwen mari sè m konnen, m te ka rele. Paske m se yon moun kare, tout konnen m kare. M te ka al lakay sè m nan m chita, devan mari l la, m di, ah, sister, men sa k rive, men sa k rive. So si m rele w, si n ap joke around, tout moun konnen mwen, mwen renmen bay blag. Si m ap bay blag avè w, sa se yon lòt bagay. But si m rele w, m di, ah, sister, m gon pawòl pou m di w, m gon pwoblèm la, ban m esplike w li. That's between me and you, not your husband. I'm friend with you, not your husband. Okay? A lot of us don't understand that. Nou tout, nou menm fi ayisyen pa konprann sa. Lè w gon zanmi, ou rele l best friend. Lè best friend ou rele w, li di w konsa, ah, m gen tèl pwoblèm, men sa k ap andire mwen. E pa mari w li di sa. Li rele w pou l pale avè w, pou l di w, ok, men sa k ap fè m, men sa k ap fè m, men sa k ap fè m. But li pa rele mari w. Paske si l te vle mari w konnen, li te ka rele mari w, di, ah, mari entèl, men tèl bagay k ap rive, men tèl bagay k ap rive w. But moun, nou menm, fanm ayisyen, nou pa konsa. Ok, nou tout gen mari, nou ka kouche, nou kouche, n ap bay blag. Ou ka di, ah, Flaka sesi, Flaka sela. Sa e ti blag. But si Flaka rele w, Flaka di w yon pawòl, m pa wè ki rezon pou ap discuss it. 'Cause I feel like, wi, si mwen menm menm, m se yon moun kay, si yon zanmi m rele m di m yon bagay, mari m p ap konnen. Sa se between mwen menm avè zanmi m plis. M gon mari tèlman l dwòl, li pa menm bezwen, m pa menm fou menm pou m ta di Emil, oh men tèl moun di m yon bagay, l ap di l pa bezwen, paske se yon moun dwòl li ye, li pa konsa. Plis li pa fè. Si nou kouche n ap bay blag, nou ka bay ti blag nou, but si m rele w, m di w yon bagay, m pa wè rezon pou mari w konnen. Sa se menm avè w. E sa nou pa gen lakay nou kòm fi ayisyen, nou pa konnen fè zanmi, nou pa konnen kijan lè yon moun di yo zanmi w, pou konnen reyalite zanmi. Paske lè w zanmi yon moun, sa pa vle di ke pou tout bagay moun lan di ou, pou w ap mete l nan lari. Ou konprann? Nou tout gen ti defo pa nou. Mwen menm gen ti defo pa m. M pa perfect. Tout moun konnen m pa perfect. I'm not perfect. But, e pou nou menm fi ayisyen aprann fè zanmi. Lontan, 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 lè manman nou, gran grann nou, yo te konn fè zanmi. Koulye a ou pa konn ki moun pou fye, pa gen zanmi. Koulye a si w wè m gon biznis la, m ta renmen, si yon zanmi m rele m di, ah, Flaka, kijan pou m fè biznis la? M ap di w, m di, hey, vini m montre w kijan m te fè l, jan m te fè l. But, nou menm koulye a, ah, pitit, bagay la pa bon, li pa bon, li pa sesi. Ou bay moun lan tout dekourajman pou l pa avanse. And then, lan lòt nasyon an pa konsa. Ou ka wè Chinese lan, yo tout met ansanm. Ou pa janm wè w al nan Chinese place, ou janm wè lòt nasyon ladan, sèl yo menm. Ou al nan kiben an, ou janm wè lòt nasyon, ou ka wè yon grenn ayisyen dèyè ap koupe vyann ap etway, but se yo menm. But ayisyen nou pa gen tèt ansanm. Nou pi la pou nou ap detwi len a lòt. Nou pi la pou nou ap pale len a lòt mal. Nou renmen pale len a lòt mal. Koulye a m wè se yon konkou. Men sa k ap rive lan Facebook, se yon konkou krèm, yon konkou savon. Hey, si w te zanmi moun lan, li te konn fè krèm a savon anvan, li wè w ap fè ti kò w ap degaje w. Pa gen yon lwa k di, si w vann krèm a savon, paske m zanmi w lan, m pa ka vann krèm a savon. Paske nou pa fè biznis nan corporate office. Nou pa, e pa yon bagay corporate nou gen. So, si moun nan di, ah, m bezwen fè l tou wi, kijan m ta fè l la? Ou ka di, ah, men kijan m fè, men kijan m fè, men kijan m fè l. Ok? Paske plen Jamaican lan chanje koulè, Ayisyen menm, menm, menm se pa pale. So, m pa wè pou ki rezon pou w ap lan bifin, pou w ap moute lan Facebook, pou w ap joure lòt, pou w ap joure, pou paske lòt la fè menm biznis avè w. Paske, si li ta pi bon si nou met tèt nou ansanm, si sa te konn fè krèm nan, krèm nan te gen yon ti defo ap grate, li ka di, ah, ban m kijan krèm sa fèt. M te ka use krèm nan lòt jan. But nou menm, fi ayisyen, nou pa konn fè zanmi. Nou rete nan Facebook la, se joure len a lòt pou krèm dekolaj, yon bagay k ap mess up skin nou, yon bagay k ap ba nou kansè, yon bagay k ap voye nou lopital, se joure len a lòt. Zafè nou pa met tèt nou ansanm, nou travay ansanm pou nou wè, ok, nou renmen fè bleaching nan, nou renmen fè koulè a, ok, ann gade kisa nou te ka fè pou l pi bèl, pou l pi bon, but non, nou pa fè sa. Nou menm nou pa fè sa, nou menm fanm ayisyen yo. Se moute sou Facebook la, se joure, se di betiz, se antre lan vi prive moun. Koulye a mwen, se yon sèl bagay nou rete pou nou mache toutouni. Gen k fè l, ki toutouni, k ap montre tout kò yo. Lontan pa t gen bagay sa. M sonje lè m te timoun, lè m t ap grandi, pa t gen bagay Facebook. Plis pa t menm gen bagay telefòn. E te bipè k te gen, men m te gen 3. E people that know, they know I used to have 3 beeper. Ou konprann? But koulye a, it's like, ou pa ka gon zanmi pou rele nan telefòn pou ap have a conversation, because at the same time, mwen wè moun fè sa, yo record yo, kou yo gon pwoblèm avè w, yo vroup, yo voye l nan Facebook. It's not right. Li pa bon. Nou gen pou n chanje mentalite sa. Nou vin isi, nou wè nou pran sistèm ameriken an, nou fè sa nou vle, nou bliye kote n te sòti. And m ka konprann sa k fèt isi yo. I understand that. Timoun ki fèt isi yo, yo ka goumen. But gen k vini, sa k fèt vini yo pi anraje. Sa k fèt vin sot Ayiti a ka gon yon 6, 7 an isi, yo pi anraje. Si w pa ranje kò w, yo ka bat ou. But why? Poukisa? Poukisa tout bagay sa yo, yo pa ka kenbe zanmi, yo pa ka fè zanmi, toujou gon pale anpil, toujou gon diskisyon, sa se matlòt sa, e sa pi bon menm pa gen zanmi. M pa gen zanmi, moun pa vin lakay mwen pou ta bo. Paske moun ki zanmi w lan, ou konnen, ou panse li ki zanmi w lan, e li menm ankò k ap bay pawòl sou do w. M pa konn poukisa. Genlè li bezwen, pou nou, gen fi ayisyen konsa. M konnen, I know a few like that. Oh, men kijan, oh, Flaka crazy. Oh, Flaka no good. I'm the angel. Oh, ah la la, li li li. Gen fi ayisyen konsa. Yo toujou bezwen mari yo konnen, yo se yon ti anj, yo pa ka touye yon pinèz. Pinèz, ou konnen pinèz konn ap mòde bouda moun sou bagay yo. Yo pa ka fè anyen, but pou yo ap pale yon lòt mal. Nou gen pou nou sispann, medam ayisyèn yo, pou nou met tèt nou ansanm. Peyi a pa gen anyen ladan. Se nou tout te vini la, sa k fèt isit, sa k te sot Ayiti, pou nou met tèt nou ansanm. Sispann bifin, sispann rele lòt. Yo ap rele lòt, ap di gwo jouman, gwo jouman lan Facebook, se joure, se si, se, why? Menm, gen de lè m ap gade bagay la e tèt mwen m souke paske m be, why? You know, m te panse lontan Facebook se kote ou met ti foto fanmi, ou met ti foto, ou met ti comment ou. Koulye a Facebook tounen yon club. Li pi mal pase club Boka. M pa konn ki club m ta rele Facebook, non? Because everybody out to get somebody. Everybody out to do something. But e sa m te vle pale jodi a. Since MLI te gen pa li, I don't know what's going on, but kon sa l genyen, m wè l pa lan live la. But if she wanna be, si l bezwen vini, she could always call me, I could get back on live, 'cause it's a lot I wanna talk, and I wanna, gen anpil bagay m vle pale, m bezwen discuss avè MLI, we wanna talk about them, but at the end of the day, why all this drama on Facebook? Why? Pi fò drama lan Facebook se bagay krèm sa. Krèm pou moun wouj, savon. Men si m al leve la, m al fè yon krèm, hey! Ou wè m poko popilè, m ap vin 10 fwa popilè. Si m ta di, ok, m al fè yon ti krèm, m t ap rele krèm fly, paske m pa ka nan ni neglo, ni niglou, ni nouglo. Oh, oh, yo ta pral joure m, yo ta pral di m konsa, yo ta pral sesi, yo ta pral voye tenten ban mwen, yo ta pral sesi. Why? Nou tout la pou yon sèl biznis. Men m pa lan bagay krèm. Tout moun konnen m, se lan bagay medikal mwen ye, m pa lan bagay krèm. M pa ka fè krèm, m pa t al lekòl m te fè krèm. Sa se yon lòt bagay ankò. Ou wè bagay makeup la, se yon lòt bagay ankò. M pa makeup artist. Ou wè jan m fè ti sousi m lan, jan m fè l la, e konsa m ka fè li. Se kreyon m pase avan yon bagay. M pa ka fè anyen ankò. But nou menm fanm ayisyen, nou pa met tèt nou ansanm. Nou pran Facebook la pou nou joure len a lòt. Nou pa ka met tèt ansanm, toujou gon tripotay. M pa ka konprann, m pa ka konprann. Ou te zanmi a moun lan, kou lè w pa fin zanmi avè l, ok. Life goes on. So what, men menm se yon moun. Si m ap di w sa m ap di w la, m di w li, m pa pral voye komisyon ba ou. Se moute nan Facebook, se voye komisyon ba lòt, se voye sesi. It's not right. Friendship. The meaning of friendship, it should be very, very, very important. But koulye a, pa gen zanmi ankò. Tout moun la pou yo fè afè pa yo. Se yon sòt de jalouzi, se yon sòt de, like, I don't understand. M pa konprann moun koulye a. Yo pa panse de anyen. Se sèl tèt yo yo wè. Yo pa panse si yo di yon bagay sou moun lan, si moun lan feeling moun lan p ap hurt. You know, nou tout joke around. I joke around. I make a lot of joke. Gen de bagay m konn wè nan Facebook. Si m t ap met fè joke sou yo, yo t ap gentan bloke m. A lot of people block me on Facebook 'cause sa m ap di w la, m pa al nan Facebook la mete l pou non. I inbox you. I say, "Honey, remove this picture." Li pa bon. Ou m di, hey, sa pa bon. You know? But I guess some people like that. Gen moun ki konsa. Gen moun ki fè afè yo jan yo vle. But se sa m ap mande, have respect for one another. Respekte len a lòt kòm fi. E fi nou respekte len a lòt. Sa pa vle di paske w marye a, lòt la k pa marye a l pa bon. Sa pa vle di paske w ap fè biznis lan, li menm li poko ka rive pou l fè biznis lan, li sòt pou sa, li sesi pou sa, non. E pa sa li ye. Lè pa l la ka poko rive, ou konprann? Li ka pa ka ko marye. So sa pa vle di, lè l rele w l di w yon pawòl, li konnen zanmi l, li di w yon pawòl pou w ap rele mari w, pou w ap di mari w. Gason wè la. Gason pale pase fanm. Ou pa t ap janm panse sa. Lè w di l, lè moun nan rele w di w yon pawòl, ok? Lè moun nan rele w di w yon pawòl, w al rele mari w di l, ok? Lè w wè gason yo lan baz, y ap pale, yo klere nan tèt yo, y ap di, ah, madanm mwen di m entèl sesi, entèl sela, entèl sesi, entèl sela. Ok? E konsa pawòl simaye a. Ou menm, ti malere a, malerèz la konnen l rele w di yon pawòl, mari l gentan konnen, koulye a baz gentan konnen, koulye a pawòl ap sikile, koulye a lè l vin di, oh, Flaka, ban m te di w yon bagay, apa bagay la deyò. Koulye a menm gentan fè figi m byen di, oh, se mwen sèlman te di, se mwen sèlman te si, se mwen sela, sela. Li pa fè sans. Si m rele w, mwen di w, mwen menm se yon moun, mwen radi. A lot moun konnen m radi, mwen nice, mwen nice, but pa kite m fache. Si m rele w m di w yon pawòl, menm se yon moun ka, si m bezwen yon moun konnen, m ap rele moun lan, m ap di moun lan tèl bagay fèt tèl mannyè. Paske m pa pral nan kache men pou ou. Ok? Si m bezwen mari w konnen, m ap rele mari w, m ap di konnen yon bagay, men tèl bagay, men tèl bagay. But nou menm, fi ayisyen, nou pa konn fè zanmi. Se sa k ap touye m nan. Nou pa konn fè zanmi. M pa, men m ka pa kache tou sa. M pa trust okenn fanm ayisyen. Moun mwen leve avè yo. Moun mwen leve avè depi m piti yo konn tout mès mwen, ok. But yon moun mwen fèk konnen 1 an de sa, 2 zan konsa. Epi tou nou antre kò nou sou moun twòp. Nou kon kou tig. Nou wè moun nan, nou konnen moun nan nan travay, nou ka meet moun nan nan travay, moun nan gentan bèsi. Paske w travay avè l la, ou fèk konnen l nan 3 mwa a. Bèsi. Ou wè moun lan, ou ka wè moun lan, w al fè cheve w ka moun lan, li fè cheve w de twa, koulè w gentan bèsi avè li. Kote bèsi sa ye la? Moun ou konnen ane dèzane yo ka trayi w, arive yon moun ou pa ou fèk konnen. Kijan l pral ye la? So m pa konprann. So, sa m ap di a, you guys need to learn how the meaning of friendship. Yes, Tommy, I'm gonna speak English for you. I was talking about the meaning of friendship, how us female don't know how to be friend, okay? Because if I have a best friend, like I was saying, if I have a best friend, if I call her and tell her something, my personal stuff, I don't see the reason why for her to discuss it with her husband, because it's not fair. Because if I want her husband to know, I would call her husband and let her husband know. Female these days don't know how to be friend. None. Just because they feel like just because they're married, you know what I like certain female? I'm married, so showing the ring. I'm married, like every 5 minutes, I'm married. Like, come on. We all know you're married. You don't need to keep showing your ring. I'm married. Like you the only one who's married? Come on. Wake up. So I don't need you to discuss my personal thing with your husband. And you don't need every 5 minutes, I'm married. I'm married. Men bag la, y ap montre konsa. I'm married. E bag la, y ap montre konsa. I'm married. Meni, meni, meni. I'm married. Bag la, wi, montre bag la. Ban montre bò tèt mwen, bò cheve m nan pitit, ban manje cheve a. I'm married. That's all they do. It's whatever. That's all I could say, whatever. 'Cause sometimes you guys pretend to be happy and you guys not happy. When I'm not happy, people know. I tell you. He's a fuck ass. I tell you. There's no need for me to pretend that everything cool when everything not cool. You don't need to go around and talk about your friend because she's your friend. Okay? You don't need to go around and tell people her business because she call you and tell you. Jan manman m lontan, granmoun lontan te konn di, lè w gon pawòl, ou pa ka di moun, ou pa ka pale l, w al nan twalèt la w chita w pale, w pale w floche l. Paske koulye a moun pa gen sekrè pou moun. Ou rele moun lan nan telefòn, moun lan ka ap record ou pa konnen kou w gon ti kont avè li, ou tande pawòl la, ou tande voice record lan Facebook. Ou tande Flaka t ap di sesi, Flaka t ap di sela. Yo p ap jwenn mwen tou. Ou konn zanmi mwen, zanmi mwen menm sot travay. Jan moun yo di a, m fin brase lari a, m antre lakay mwen, m benyen. M pran televizyon m oubyen m moute sou computer mwen, m toujou gon bagay m ap fè. And then, mwen Lifetime. E Lifetime. Television for Women. M konn tout movie ki nan Lifetime. Pou lè m fin la, ladan m pral la, m pral benyen, m retire perik sa lan tèt mwen. M kouche, kouche m la pou jis demen maten. Ok, 'cause ou pa antre, yo renmen antre. Depi yon moun k ap antre sou ou, yon sèl kou l ap antre sou ou, ou gen pou be careful a moun sa. Depi w wè moun, ah, wi, ban m ede w a sa, wi, wi, ban m fè sa pou ou, oh, girl, I'm gonna come to your house, let me do this. Be careful. Be careful. E n gon lòt kalite zanmi tou, wi. Depi yon zanmi ki vin lakay ou, tout sa w gen, "Girl, where you buy this? That's nice. I want this. Oh, I like this. Where did you get it? I want one." Be careful. Be careful. Paske moun sa k ap vin lakay ou a, chak kou l antre lakay ou, li gentan wè l te bezwen chèz sa. Li gentan wè l te bezwen glas sa. Li gentan wè l gentan zanmi sa e pa yon zanmi pou bagay. Oh, kote w te achte sa? Oh, mwen renmen wi. Mwen renmen kabann ou an wi. Oh, I want one. Be careful. Paske sa e pa yon zanmi. Depi w yon zanmi, tout sa w gen l bezwen li, ou mèt pran ti pake w. Si w pa gen ti pake w, si w pa gen soulye, kouri pye atè. Sa pa yon zanmi. Paske yon zanmi sipoze, men kijan m wè zanmi. Yon egzanp, si m zanmi avè Emeline, m zanmi avè Emeline, Emeline doing good, I'm happy for her. Because I know if Emeline doing good, that's good for her. Ok? M pa pral di, oh, manzèl pa t anyen non. E koulye a l ap vin fè yon ti efò, l ap pran pòz. Pou sa w ap mete l down lan? Why you putting your friend supposed to be your friend? You supposed to be happy for your friend. E pa pou w ap pale l mal a lòt moun, non. Non, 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 non. Se e pwoblèm sa nou gen, paske pa gen zanmi. Kan gen bon zanmi w, ou konnen se bon zanmi w, apre li menm ankò k ap bay mawon tripotay sou ou, k ap kraze relasyon w. Apre ou menm ou pa konnen, w ap di, Satan, Satan antre nan kay mwen, Satan antre nan kay mwen, Satan sesi. Non, zanmi w, bon zanmi w ankò. Ou konn gen bon zanmi w. Sa e bagay mwen konnen. Ou konn gen bon zanmi w ankò. Apre se yo menm k ap plase mari w a lòt fi. Apre se yo menm k ap di w m ap ede w siveye. Misye m te wè misye pa bon. Ou konn sa m renmen avè yo? Kou lè w renmen a moun nan, pa janm di w anyen non. Kou w gon ti diskisyon ou konnen se yon zanmi w, ou rele zanmi an pou w ap esplike li. Pou l ta di w bagay, ah, m te wè sa, m te gentan wè sa, m te gentan wè sa, m te gentan wè misye pa bon, m te gentan wè misye pa bon. Li pi bon pou nou fi ayisyèn, pou nou met tèt nou ansanm, pou nou, m pa di ou gen pou best friend a moun non. Sispann fè tripotay sou Facebook, li p ap itil nou anyen. Gen anpil nan nou la nan Facebook, men m ap di l, m ap redi l. Menm non nou, nou pa konn ekri byen. E bagay m konnen, paske m travay, m wè. Menm non nou siyati nou pa ka ekri byen. But, nou konnen kijan pou nou, nou konnen kijan pou n al nan live, wi. Menm nan computer nou pa ka fè yon online application. Menm yon resume nou pa ka fè, but nou konn kijan pou n al online, pou nou fè live, pou n ap joure lòt la. Pou mari l, pou n ap joure lòt la, pou zanmi l. Pou zanmi l te ye. Li konn ap di w pawòl, ou konn tout sa pou fè. But it's not right. Li pa bon. Li pa bon, se pou nou gen konsyans. E pou nou konn kisa k rele zanmi. Ok? Lè w zanmi yon moun, lè w fè yon bagay a moun nan pou moun nan pou men dwat, men goch pa bezwen konnen. Paske se men dwat ki te fè l avè l, men goch pa bezwen konnen. Ou pa bezwen vin fè yon bagay pou moun apre w rele, oh, girl, what you doing? You okay? M gen zen pou ou. M konn fè l tou. M pa perfect. Yeah, m pa perfect, but li pa bon. Li pa bon. Si m fè yon bagay pou ou, li te sipoze te mwen menm avè w. Jan pa bezwen konnen, Jak pa bezwen konnen, Pyè pa bezwen konnen, mari w pa bezwen konnen, pitit ou pa bezwen konnen, paske se mwen menm avè w ki te fè l. That's what you call friendship. E pa koulye a. Depi anvan ou poko menm moute machin ou menm telefòn nan gentan nan speed dial pou yo fè moun pou ou. Ok? Sispann joure len a lòt lan Facebook pou bagay krèm, pou bagay pomad, pou bagay lipstick. Nou tout e lajan n ap fè, peyi a pa peyi nou. But, m wè, pifò nan nou panse Amerika e pou nou l ye. Paske depi nou gon yon ti paspò ameriken nan men nou, nou pran peyi a pou nou. Men sa k funny an, konn sa k funny? Konn sa k funny? M gon moun. Li poko menm 5 an l gen isi. Avè m rele l pa ka pale kreyòl avè m non. Tout sa m ap pale kreyòl avè li, se anglè sèlman wi. M di, oh, m di sa k pase? Girl, m di m pa di w girl, m mande w sa k pase. Oh, I was, I was, I was. M di I was. M di, monchè, pale, pale, pale kreyòl. Pa di m awoz, awoz, awoz. Yo pa ka pale kreyòl ankò. Yo gen paspò ameriken. Yo panse yo twò, yo pran kou, yo pran, I don't know. Yo pran sistèm ameriken an. Yo menm yo pi ameriken pase ameriken k lan peyi a. E sa k pi bon. Ayisyen k fèt vini yo poko menm gon bon 10 an isi, non. Yo poko gon bon 10 an. Ou wè Ayisyen yo fèt vini, yo poko gon bon 10 an isi, yo poko gon bon 6 an isi. Yo pi ameriken pase moun ki fèt lan peyi a, paske ameriken. Ameriken k ameriken k tèt nèt mèt peyi, ameriken blan. Yo pi ameriken pase ameriken blan. Yo pa ka pale kreyòl, yo pa ka sesi, yo pa ka sela. Men menm, m pa pral nan bif ankenn moun. M gon ti biznis m ap fè, se online m ap fè li. Se ti afè m ap fè pou m vann online. M pa konn fè krèm, m pa konn fè savon. Se sa m ta fè pou pi fò medam nan Facebook yo, paske m wè genlè gen nan nou, lè n ap fè live la, ka nou toujou tèt anba. Dènyèman te gen youn ki te fè live, m wè yon ravèt ap pase. M ta vann poud ravèt, m ta touye yon pye ravèt lakay nou. M ka vann poud ravèt la. M pa konnen si blan ap dakò m vann poud ravèt la. Paske gen, m t ap bay non, m t ap rele tèt mwen madam poud ravèt la, paske m pa konprann nou, m pa konprann fi ayisyen koulye a. E sa k ban m pwoblèm. Bagay la ban m pwoblèm wi, paske m gen lè lè m kouche, m ap gad sa k ap pase nan Facebook, len ap joure lòt, len k ap voye bagay ba lòt, m rete m souke tèt mwen. M souke tèt mwen. Paske w ap gade, ok, lè w te zanmi a moun nan, w te vin zanmi a moun nan, w te gen yon bon tan a moun nan zanmi, ok? That's why ou te zanmi avè l. Nou, ou menm avè l te konn share. Ou menm avè l te konn share stuff together. But now you guys not friend. Why you on Facebook doing stuff to her? Ou pa konn bagay ki pi di lè w ret silans lan, li pi bon. Lè w ret silans lan, li pi bon. Instead of ap fè tripotay sou do lòt, ap rele sesi, ap di, oh, Gilda te di m sa wi, Elizabeth te di m sa wi. Ou ret silans ou, li pi bon. Paske, ou wè, m ap ba w egzanp, ou wè Gilda, m zanmi ak Gilda depi lè ti konkonm t ap goumen a berejèn. Nou pa janm nan zen. M ka pa wè Gilda 2, 3 zan, 5 an. Lè m wè Gilda, much love. Much, much love. Ok? Much love. Gon moun ki di m clean my screen. Kisa screen mwen gen, Bondye? I think the room, lan chanm lan m ye a, I'm in my little office. Can you guys see me better now? Elizabeth, answer me. Can you see me better now? Can you see me better now? Huh? Can you guys see me better now? Huh? Can I move? I'm in my little office inside the house. Can I move? Baby, can you see me better now? Si nou ka wè m pi byen, di m non, mezanmi. So, jan m t ap pale a, si w zanmi avè yon moun, pa gen rezon. Thank you, Gilda. Thank you. E just, m te sou non Gilda, ok? I did! Men bebe di m konsa siye telefòn nan avè rad mwen. Ou konnen m gen rad, sister? Ou te mete rad sou mwen? Huh? I did! If it's, hold on, let me see. Ki bagay Facebook sa? Can you guys see me better now? Ok. Just like I was saying, kòk ou menm ak Gilda, nou te zanmi lontan. Nou still zanmi, m pa janm gen pwoblèm ak Gilda. Nou, Gilda ka di w. M pa bezwen esplike w. Depi lè ti konkonm. Menm ak Gilda, nou ka fè 5 an, 6 an nou pa wè, pa gen pwoblèm. Ou p ap tande, oh, Flaka te di sa sou Gilda, Gilda te di sa sou Flaka. Non. E sa k te zanmi lontan. Menm si w pa wè yon moun, kounye a tout moun busy. Lontan, lè w te timoun, lè w te jèn, ou pa t gen anyen pou fè, w te lan high school, ou ka al kay zanmi w, hen. Kounye a tout moun gen bil, tout moun granmoun lakay yo, tout moun gen pitit. Paske koulye a mwen, m pa ka chita kay Gilda, m al fè 2 zè, 3 zè tan ap bay blag ak Gilda. Gilda gen vi pa l, li gen pitit. Si m ap fè yon fèt, m envite Gilda, much love. Bon, sa pa vle di menm ak Gilda pa zanmi. Ok? Nou menm fanm ayisyèn nou pa konn fè zanmi. Si m pa wè Gilda, si yon moun vin kote m di Gilda di yon bagay sou mwen, m di ok. Paske, they will tell you, honey. Moun ki konnen w y ap di w. Flaka pa lan bagay tripotay la. Ou rele Flaka, ou di Flaka, oh Flaka, tèl moun di yon bagay de ou. M di, oh, fè yon ti tann mwen. Ban m rele moun lan, m mete l sou liy lan. Paske si li te di yon bagay de mwen, ou te la tou, ou sipoze di m kisa l t ap di a. M pa nan tripotay, menm nan ofis mwen, nan travay mwen. Lè w wè CNA yo vini, oh, Miss Flaka, Miss Flaka, oh, entèl di sesi bagay. Poukisa? Pou yon grenn overtime, m di rete la. Ban m page entèl. M met page entèl, m di, m chita la manmi. M rele tout manmi. M di chita la manmi. Men manmi sa di tèl bagay wi, ou te di sou mwen, kilè w konnen m? E konsa, ou wè HR office mwen an, m pa nan tripotay. Moun ki konnen yo ka di m pa nan tripotay. Ou di yon bagay de entèl, pa vin nan office mwen an vin di m bagay de sesi. Paske lè w wè yo lan lunch room lan, tout pale sou len a lòt. E konsa yo fè l. So, m pa wè pou ki rezon nou menm fi ayisyen nou pa ka met tèt nou ansanm pou nou toujou gen pwoblèm a len a lòt, nou toujou lan diskisyon, nou toujou lan pale anpil, len ap fè jalouzi. Sitou pou sa k fèt sot Ayiti yo. Ki poko menm gen yon 5, 6 an lan peyi a. Yo prèske pran, menm yo prèske pran peyi a lan men, yo prèske di Flaka pran ti pake mwen al Ayiti. Paske yo mwen yo prèske pran peyi a lan men. Yo superstar san papye. San anyen. San anyen. Yo superstar, yo pale, I don't know. M pa kab. Paske m voye, m fè live sa, m konnen, m pa viv pou moun. Dèk nou gentan konnen m pa viv pou moun. M pa la pou viv pou moun, ok? Nou, fi, fanm ayisyen, nou gen pwoblèm sa lakay nou. Aprann fè zanmi. Sispann lè nou gon zanmi, n al kay zanmi an, nou wè zanmi an gon bagay, sispann fè jalouzi pou li, pou n di konsa, oh, m vle kay sa, oh my God, kijan w te fè jwenn kay sa pitit? Oh, m vle kabann sa, oh my God, oh, you lucky. What's so lucky about it? Sa m gen ou ka genyen tou. M travay di m fè l, ou ka travay ou fè l. But ou pa bezwen ap di, ah, m bezwen sa, ah, ah, ah. M al kay Gilda, m wè Gilda gen bèl kabann. Oh, Gilda, m bezwen kabann sa. Kote w te achte l? Poukisa se menm kabann Gilda genyen an m bezwen? Poukisa? Pa gen lòt kabann? Pa gen lòt store, pa gen lòt kabann? Men fò w diferan. Pa fè menm bagay paske w wè Gilda gen yon bagay. Ou bezwen menm bagay la Gilda, e pou w diferan de Gilda, e pou w diferan de Bèbèt, e pou w diferan de Preslin. Paske sa yo kote yo achte afè yo a, ou pa ka achte l la. En kote m achte afè mwen, ou pa ka achte l la. Ou konprann? But, sa pa vle di pou gen lan jalouzi, pou lè ap... Paske si m pran pale de fi ayisyen, m ka fè jounen an la, apre nou pa t ban m manje. Nou pa t ban m manje, nou pa t ban m bwè. Paske bagay, paske m wè kilti ayisyen nou, fi ayisyen, nou pa, li pa bon, li pa bon. Li te bon lontan, li pa bon. M sonje grann mwen te konn di konsa, gon chante grann mwen te konn chante, mwen prale lakay zanmi lwen mwen, zanmi lwen m se lajan sere, zanmi pre m se kouto de bò, m pito al kay zanmi lwen mwen. Se yon chante grann mwen te konn, lè m piti, grann mwen konn ap chante chante sa. Ou wè granmoun lontan yo, lè y ap chante yon chante, yo konn poukisa yo chante l. Paske menm zanmi sa, ou pran ou foure anba, ou foure anba kòt ou a. Ou gen yon, men m pran anpil kou nan men zanmi. M pa rele yo zanmi. Ok, m pa rele yo zanmi, m pran anpil kou nan men moun mwen konn ede. Menm moun sa yo m ap ede, m ap fè, m ap sesi, m ap sela. E menm moun sa k ap pale Flaka mal. But ou konnen yon bagay, Bondye toujou, Bondye toujou bless mwen. Bondye toujou ede m. Bondye toujou fè m, tèt mwen toujou devan. M ap toujou Flaka, se yon sèl Flaka. Ou te mèt renmen m, ou pa renmen m. Pou dabò m pa vle moun renmen m. Depi Bondye renmen m, e sa sèlman m vle. Ou konprann, depi Bondye renmen w. Lemonn ka renmen w, depi Bondye pa renmen w, ou pa lan anyen, ou pa lan batay. So, aprann fè zanmi. Ok? Aprann fè zanmi. Learn how to be friend to each other. You know, you have to learn. Stop gossiping about each other. I can't come to your house and eat with you and share my deepest secret with you. And at the same time, you going around and telling people about my business. It's not called for. Like I said, if I tell you something about me, it's about between me and you. It's not about your husband. Your husband don't need to know. E Gilda, si m rele Gilda, m di Gilda tèl bagay, nèg Gilda pa bezwen konnen sa Flaka te di. Paske sa m ap di w la, se menm avè w. E m ap redi l ankò, se pi gwo pwoblèm nou genyen lan bagay sa. Nou pa konn fè zanmi. Pa gen, Bondye pa fè nou, oh, m pa ka zanmi a entèl, entèl gen defo, entèl gen sesi. But, lè w te kòmanse zanmi avè l la, depi yon kòmansman, w te gentan wè l gen defo, wi. W te gentan wè l gen defo. M gen zanmi, m konnen yo gen defo. Lè w zanmi yon moun, ou sipoze konn sa l renmen, sa l pa renmen. M gen defo tou. Pa gen tifi ki gen defo pase m. M gen defo, m pa perfect. M se yon moun ki jalou, premyèman. Si m zanmi avè w, ok, si m zanmi avè w la, m te zanmi avè w anvan, m wè w gentan gen yon lòt zanmi, ou antre l anba vant ou, ou gentan ap sesi, w ap wè m ap retire kò m sou ou tikal pa tikal, tikal pa tikal, tikal pa tikal, tikal pa tikal. Paske m te zanmi w anvan, ou pa ka w fèk jwenn yon moun gentan ap fouye, si m rele w, oh, m a entèl la, m lan mall la, m a entèl la, m ap rele w back. M di, m, m, m. Paske tan w a entèl la, w lan mall la la, koulye a menm, menm, menm. Zanmi sa a ka di, oh, ki moun ki rele w? Oh, Flaka, wi, ansyen zanmi m nan. Koulye a, l ap bat vant ou, oh, kote l rete? Kisa l fè? M wè w menm avè zanmi lontan, kòman nou ye? E lè sa tripotay la kòmanse, wi. E lè sa tripotay la kòmanse, wi. Depi yon kote gen 3, 4 fi ansanm, te gen yon la, te gen youn ki te la anvan lòt, toujou gen yon jalouzi. Se la tripotay la kòmanse. Apre sa pa gen anyen ankò non. E sa k kraze, kraze zanmi. Gen de lè, gen yon zanmi k konn pi bon pase yon fanmi wi pou ou. Gen yon zanmi w konn gen li konn pi bon pase yon fanmi. And then zanmi sa w konn gen konn pi bon pase fanmi paske tèlman w long long, ou tripotay, ou tout bouch ou pale, ou pèdi ni sak, ni krab. Ou pa gen youn. Ou pèdi ni sab, ni krab. So aprann fè zanmi. Pa sa pa vle di, lè w zanmi yon moun, sa pa vle di pou wè moun lan chak jou w lan telefòn avè l pou ap kale, kale pwa avè l. Ok? Sa pa vle di pou chita ap fè zen sou do l. E sa k rele, sa pa rele zanmi. Lè w zanmi yon moun, ou ka fè, wè m gen yon zanmi, m ka fè 1 an, 2 zan m pa wè l. Lè nou wè, hey! Emela, m wè Emela chak 5 an. Lè wè m menm a Emela, nou wè nou chita ansanm, jan m ap fè l griyen dan, griyen dan, nou pa pale sou moun non, n ap pale afè pa nou, griyen dan, li gen pou l ban m kalòt, li gen pou l mòde m, li gen pou l ban m kout pwen. Gen lè m ap hang a Emela, m tou vin yon ti bout baton lan men m. M di ou mwen m ap kase tèt ou. E konsa k zanmi an. E sa k zanmi. M pa wè, m pa wè Gilda lontan lè m wè Gilda, si m ap fè yon get together Gilda la, much love, li hug mwen, nou bay blag, Flaka, pa chanje ti foto, ti foto, Gilda ban m ti foto sa, gade, ou konprann? Se sa k zanmi an. Zanmi an pa zanmi ou fèk jwenn yon moun, ou gen 2 mwa w konn moun nan, ma bèsi. Moun nan gen 2 mwa l konnen w, li gentan bèsi wi. Li gentan anndan kay ou, ap antre, bagay. Apre e pa tout moun ou antre anndan kay ou, e pa tout moun ki renmen w, e pa tout moun. Si, ok, imajine w moun nan rete lan yon apatman, l ap bat mizè li, ou menm rete lan gwo kay ou, ou mennen moun lan lakay ou. Kisa w panse moun sa pral gen lan kè l? Li pral, si moun sa pa gen yon bon, si moun sa pa yon kretyen oubyen li pa gen yon bon kè, e kwè l a di, Kisa Flaka gen m pa gen? M ap priye Bondye maten, midi, swa. Kisa Flaka gen m pa gen? Jalouzi moute l. Koulye a li pral nan bagay, li pral nan bagay. Li pa fè sans. Aprann fè zanmi, medam ayisyèn mwen yo. Sispann joure nan Facebook pou krèm. Paske krèm nan, se po l ap gate. Lòt semèn, m ap fè yon lòt live ankò de makeup. Ou wè makeup mwen? M pa al lekòl pou makeup. M fè ti sousi a, li bon, l bon. M pa bezwen moun te di m konsa, oh, sousi Flaka pa t bon, sousi Flaka sesi. Sa se biznis pa m. Paske m pa t al lekòl pou m te ka aprann fè sousi. Ok? M pa t al aprann fè sousi, m pa t al pral fè makeup. Plis, m pa pral pèdi tan m al nan YouTube pou m al montre how to make makeup. Twòp tenten. M pral nan YouTube pou yon lòt bagay, pa pou aprann fè makeup. Moun nan menm menm menm, li fè 2 grenn jou, l al nan YouTube, l ap fè makak, l ap fè makeup. Next thing ou konnen, makeup artist. L ap tag moun vin fè makeup lakay yo. Ou pa menm konnen ki pwodui k bon pou figi moun nan menm menm. M pa kache di moun sa. M pa lan expensive achte bagay makeup expensive. Ti makeup mwen, m al nan Walgreens lan m pran li. E li ka la avè m e li m pran. Li pa fè figi m gen bouton, m pa gen wè figi m. Any. Lòt la menm menm, l al nan YouTube, li pran yon ti klas nan YouTube, li pa menm konn ki skin, si skin ou dry, si skin ou oil, poup, makeup artist. Aprè w wè y ap fè makak lan Facebook la, tout tenten yo mete l nan Facebook. Moun lan genlè lè l ap fè makeup la mete l nan, li pa wè sa l ap fè a, li pa chita. gade. Oh, m gade. Yo renmen kritike moun, yo renmen kritike lòt. Men menm anvan m kritike yon moun, mwen kritike tèt mwen. Tèt mwen m kritike anvan. Ou konn pou sa, si m fè yon bagay, m gade, m di, ah, sa pa bon. Ou kwè si m ta mete l, moun Facebook yo p ap kouri dèyè m? Panse konsa, l ap pi bon. Ou konprann? But, it's crazy. E sa m t ap di, m ap tounen ankò, 'cause m ap tann Emeline, 'cause nou gon pi bon sijè pou nou pale. M ap tann Emeline, m wè Emeline pa, Emeline te gon ti pwoblèm, li pa ka vini koulye a. But next Sunday, lè m vin fè live la, e lè m fin manje, wi, vant mwen plen, paske m pa pral chita nan Facebook la fè live. Vant mwen ap m p ap fè l, m p ap fè l pou pèseswa moun. But sa m te vle pale jodi a, nou menm, fanm ayisyèn, se pi bèl fanm sou latè. Se nou pou ta kenbe tèt ansanm, pou nou fè, si n ap fè yon biznis, nou met tèt ansanm, nou fè yon bagay ansanm. Se pa chita pale len mal nan telefòn, kritike len, sa pa bon, sa pa bon, ann kite sa. 2018 la, m konnen anvan 31 desanm, Facebook pral di, oh, m a goch, to lose weight, go, m ap ba nou kout dyòl nou, aprann fè zanmi. Yo toujou ap di, oh, oh, my goal, I'm gonna lose weight. Non, men gof la ka ba nou. Kout dyòl nou, aprann fè zanmi, konprann sa zanmi ye. Lè yon zanmi rele w, li di w yon pawòl, li gen yon pwoblèm k ap domine l, li rele l di w, li pa di w pou w di mari w sa. Paske si l te bezwen mari w konnen l t ap di mari w. Lè yon zanmi rele w l di w gen yon pwoblèm, li pa di w pou w rele Chantal, pou w rele Pyè pou w di l sa. Paske se ou menm li te rele. Lè yon zanmi gen yon pwoblèm, si w gen yon zanmi, ou ba l 20 dola men dwat la, ou pa bezwen, men goch la pa bezwen konnen, oh, manzè te gen pwoblèm, m te ba l 20 dola. Non, sa pa rele zanmi. Sa rele, Bondye pa, Bondye pa wè bagay sa yo. Ou fè yon bagay pou moun, rete l antre ou menm. Si moun nan rele w l gen yon pwoblèm, esplike w li rete l an ou menm. Ou pa bezwen rele ni Jan ni Pyè pou y ap esplike pwoblèm ou nan. Paske nou tout nan lavi a gen pwoblèm. Pa gen moun, men menm plen pwoblèm sou tèt mwen. Tèlman m gen pwoblèm, avwe m ap lave cheve m wè 3 branch cheve blanch. M kouri. M rache yo tout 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 tout. Tout moun gen pwoblèm. Gen moun nan gen lajan, li pa gen sante. Bondye ba nou sante, nou leve, nou n al travay, nou manje, but nou tout gon pwoblèm n ap andire lan lavi nou. Lè nou wè yon moun rele nou di nou yon pawòl, se pa blag pou n fè avè l, se pa dans pou n danse avè l, se pa Ayiti pou rele, e pa lan WhatsApp pou rele, se pa lan gwoup pou mete l pou ap fè tripotay, se pa lan inbox lòt moun pou mete li. Aprann fè zanmi. Sa vle di si moun lan rele w li di w yon bagay paske l gen konfyans lan ou. Si moun lan rele w li di w yon bagay, si l te vle mari w ou konnen l t ap rele mari w. Si l te vle boyfriend ou konnen l t ap rele boyfriend ou. Se sa sèlman m ka di nou jodi a, aprann fè zanmi. Si nou gen moun ki renmen n, nou renmen n. Moun ki fache, ou konnen m pa pè okenn moun. Do m laj. Si w bezwen inbox mwen, ou bezwen pale de yon bagay, let me know. Lòt dimanch m ap la, m ap pale sou yon lòt sijè. Sijè m ap pale lòt dimanch lan, m p ap pale de zanmi ankò non. M p ap pale de zanmi, m p ap pale de bagay biznis krèm ankò. Nou pa konn met tèt nou ansanm, m ap pale sou, m ap di nou de sijè m ap pale a samdi swa, m ap ekri l nan Facebook la kisa m pral pale avè nou. Fanm ayisyen pran tèt nou. Koulye a, koulye a m wè nou prèske pran Ameriken fè lan peyi a, nou prèske pran peyi a lan men Ameriken yo. Paske tèlman nou fè de twa bagay ki pa bon. De twa bagay ki pa bon. Nou lan Next Sunday, we'll talk. Paske m gon film ki pral kòmanse la nan Lifetime, m pa pral pèdi l pou Facebook jamè. So we'll talk next Sunday. 5 o'clock, same time. M ap ba nou ti blag tou. I'm not gonna be all that serious. So, but just like I was saying, learn the meaning of friendship. Learn the meaning of friendship. It's not everybody you meet is your friend. Everybody's not your friend. Just because somebody laughing with you, just because somebody telling you, girl, I got you, girl, I miss you, that doesn't mean she's your friend. No. Learn the friendship. A true friend would never, a true, true friend would never discuss anything you say to her with her husband. A true friend would never discuss anything you say to her with her other friend. A true friend would never discuss anything you say to her with her boyfriend. That's a true friend. Learn the meaning of friendship. Because everybody need a friend. I don't care who you are. You act like, oh, I don't need nobody. I don't need a friend. I got money. I got, no, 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 no. You're a liar. Everybody need a friend because if something happened to you, the money can't. If you by yourself, you have so much money. Can the money just pick up the phone and make a phone call? No. Can you call your money and say, man, money, can you come make some tea for me? I'm by myself, I'm not feeling good. No. Learn the friendship. E menm jan, si m malad la m pou kont mwen, mari m pa ta la, pitit mwen pa ta malad, m ka rele Gilda, m ka rele Emeline, m ka rele Preslin, m ka rele Renette. M di Renette, vin lakay la, vin fè yon ti te pou mwen. L ap vin fè l, paske sa se yon zanmi. Li di, ah, Flaka pa janm mande m sèvis non, Flaka genlè kò Flaka pa bon, m vin fè yon ti te pou Flaka. That's a friend. Lajan k lan bous ou ak lan bank ou an, ou ka rele Bank of America, di Bank of America, oh, m gen 250 000 dola lan bank lan, voye youn ladan vin fè yon te pou mwen. Tann lajan vin fè te a pou ou. Ok? Tann lajan vin fè te a pou ou. Ou ka rele, ki bank ayisyen renmen ankò? TD Bank. Ou ka rele TD Bank. TD Bank, m gen 250 000 dola sou kanè a, voye 50 dola vin fè yon te pou mwen. Oh, voye 50 dola rele 911 pou mwen. Tann lajan. One thing. Se ou menm ki fè lajan, lajan pa fè w. So pa kouri dèyè lajan. Se ou menm ki fè lajan, lajan pa fè w. Learn how to be a friend before anything. Gen konsyans nan lavi a. Ok? Bye bye!